So you guys, welcome back. So, guys, kòman nou ye? Mwen menm kò m pa bon non, m gon grip. M gon grip ki ekstrèm. M pa ka mouye nan lapli, depi m mouye, m malad. So e sa k rive. E pa kowona. So, anyways. You guys, m pral travay jodi an, e m gen pou m al nan Walmart apre travay. E fò m kouri paske m gen reyinyon. Donk, m di poukisa m pa pran nou avèk mwen jodi an. Ok? Donk, guys, pa bliye pou nou like videyo an, pataje, kite yon kòmantè. Epi subscribe. I mean, abòne avèk nou. What's going on, guys? Guys, kounye a ban m di nou yon bagay. Lontan, nou te bezwen 1000 abòne, ok? Pou ke YouTube te ka rekonèt chanèl ou an. Kounye a, m tande gon yon nouvo lwa k vini, se 500. Guys, abòne pou m ka, you know, pou YouTube ka rekonèt YouTube la. Abòne non. Share li avèk zanmi nou, fanmi nou. Pou ke, you know, e m ka vin yon bon YouTuber, tout bon vre, you know. So you guys, you know, depi YouTube rekonèt bagay lan, so kounye an nou ka kòmanse touche lè nou fè videyo. Pa anpil. Ou konnen, ou touche sou YouTube, se an fonksyon de content ou yo. You know, sa w fè yo, wi. Si yo bon, si yo bèl, si moun gade yo. You know, se an fonksyon de sa w touche, men kanmenm, you know, se t ap yon bon bagay. Donk, m ap mande nou pou nou abòne, pataje videyo yo, guys, tanpri. Kite kòmantè, di nou sa nou bezwen amelyore plis, you know. Nou pa ekspè. So, nou konnen nou gen bagay pou nou amelyore, anpil bagay. Men si nou pa di nou, nou p ap konnen. Koze nou konsome videyo yo, konprann? Donk, kite yon kòmantè, please. E, yes. Oh, Jewova. Machin sa fè kè m sote. Alright, guys. So, m ale. M ap wè nou lè m rive nan travay, ok? Bye. Guys, kijan nou ye? Nou wè nou pa t gentan wè yè? Ah, m te twò fatige nan travay la. So, vlog la ap kontinye. Kounye a m vin nan CVS lan la, m vin achte yon kat paske gon zanmi nou ki malad. Vin achte yon kat pou pote pou li, pou rekonfòte li. So, nou pral fè sa avèk mwen, tande. Manke enèji epi m gripe tou, so don't mind me, ok? Let's go. So guys, li vrèman difisil pou m jwenn yon kat. Ok, sa se youn, talè m a montre nou. Sa se youn ke m wè. Li di, every single day, I picture you healthy and happy out there in the world doing what you love most because that's where you belong. So, m toujou gen difikilte pou m chèche kat, paske m toujou vle jwenn, you know, sa k pi bèl la. I don't know. I don't know. Let me see, encouragement. I want to let you know you're in my prayers. I imagine you may be overwhelmed because you've been dealing with so much lately, you know, and maybe you're wondering how things are ever going to work out. And I just wanted to remind you that although life brings many changes, God's love for us remains constant. He's always there, guiding us through decisions and helping us through the hard things, always restoring in us a sense of hope and peace no matter what we're facing. This is a good one. Let me open it. Let's see the inside. Okay, let's see, Li di. And the most beautiful thing about God is that the more we need Him, the closer He is. That's how I know He is especially close to you now. That is a good thing. I'll give this to Sultan. This is good. This is good. This is very good. Okay. I'll keep this. I think I'll keep this. All right? I'll keep this. All right. See you guys later. Anytime. Can I get started, please? Oh, can I please have one medium iced tea and a donut? Any kind. Medium iced tea with what? A donut. You want sweet or unsweet for the Sweet, sweet. And you want a donut? Yes, any kind. What kind? Any kind. All right. Anything else? Thank you. Okay, por favor. Hey you guys, kòman nou ye? So, konnen nou vin nan Walmart la, nou vin fè ti shopping. So, nou pran nou avèk nou. Kò m pa fè n twò bon, non. M gon grip la. Oh. So, yeah, m ap wè nou talè. Guys, kijan nou ye? Yon ti bèt m wè wi, m bliye non l, but m pa fasil wè yo de prè konsa, m te vle montre nou, m montre nou. So cute. M pa vle avanse pi prè pou l pa kouri. E nan travay la m ye la wi, li fè yon ti kay wi, anba flè sa yo nou wè a. Li fè yon ti kay. Ou wè solèy lan cho, honey? Ou mèt gade lè w ap jwenn li. E li la chak jou, every day. Nou wè li? Every day. So m twouve sa te trè bèl, m di ban m fè yon ti videyo pou nou. You guys. M pa yon moun ki, m pa gen pwoblèm avèk bèt, but nan yon sans m yon ti jan pè bèt. So sa fè m pa twò konn non yo. Nou wè li? Nou wè li? Hi! Hi, baby! Hi, honey! Hi! Hey guys, kijan nou ye la? Nou la? So, welcome back to my life! To Life with Chantal. So, m pral fè yon ti sòti, m ap mennen nou avèk mwen. M grangou, m pa ka pale, ok? Hello guys! So, e nan Sam nan m te vin la, wi. M te bliye di nou. So, m te vin nan Sam nan. Donk, I'm gonna show you guys what I got. M ap montre nou sa m te pran, wi. E, m pa t pran twòp bagay. Donk, m pèdi enèji, sorry. M ap montre nou sa m pran. M ap montre nou. Sa se yon lòt jou ankò. Welcome back to Life with Chantal, ok? So guys, lè nou p ap travay, nou gen lòt bagay nou fè. Nou gen yon biznis lave kay, lave ponp gazolin. So jodi a n ap pran nou avè nou. Mwen, m a mari m avèk tout timoun yo, nou pral lave yon ponp gazolin, yon gwo ponp gazolin. So you guys, you know, lavi an difisil. Se pou nou fè tout sa nou kapab pou nou siviv, ok? Donk nou pral avèk nou, n ap wè nou talè lè nou rive nan ponp gazolin nan, ok? How do I, how do I live without you? What kind of life would that be? Oh. Nou nan wout la la, guys. Nou prale. Wout la pa twò busy. Jodi a se weekend li ye, tonton. Se weekend li ye, tonton. So it's not busy. Donk nou prale. My baby is driving. Oh, bon. Mwen m ka montre m menm nou. Solèy la di m nope, not right now. N a wè mari m talè. Ok, so sa se wout la. Just wanted to show you guys that it's not busy. Ok, sikilasyon an bon maten. Ok, so, oh, by the way, ban m montre nou guys. Nou wè pyebwa gen? Non, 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 on ti vil nou ye la, wi. Nou wè pyebwa? Gade. Yo vè, right? Yo va koupe yo pou yo fè chabon. Gade sa, non. Gen anpil pyebwa, guys. See? Pyebwa yo, se yo menm ki fè bote zòn nan. Lòt tan m te panse pa t gen pyebwa isi. Yo pa kite yo. But lè w gade, se pyebwa yo. Zèb yo. Zèb yo koupe anpil lakay yo. Yo tou retire tout zèb yo. Yo met beton. Bò isi, zèb li menm li fè bote kay. Lè yo byen koupe zèb lan la, yo fè ti stil avèk li. Se bote kay yo, you know. Alright guys, m ap wè nou talè. So you guys, kounye a nou desann, nou pral nan Walmart. Nou pral achte savon. Gade kiyès ki la. Gade bwa nan. Hello. Nou wè marasa m nan, guys. Babe. Chat sa yo kòmanse. Go ahead. Sispann plenyen pou chat yo, baby. Yo kòmanse. Di moun yo bonjou, baby. Bonjou. Bonjou. Chat yo kòmanse klere. Yeah? Jan yo di chat yo kòmanse klere. Yeah. Oh, vini, manman. Good girl. So, nou pral Walmart. Konprann, guys? M ap montre nou anndan Walmart la. Yon bèl ti vlog. Make sure nou abòne. Mèsi pou nouvo abòne nou genyen yo tou. Wi, nou apresye w. Oh, bon solèy. I'm sorry, guys. Nou nan Walmart lan la. Nou nan Walmart, nou nan Walmart. So, talè m ap montre nou. Hi. Hi, everybody. Hi, everyone. Oh, timoun sa yo ret dèyè. Oh, okay. I just getting tea. I saw Prime. It's an energy drink. Okay. You should try it. We don't drink that, do we? Yes. Why? I mean, no, we don't. Prime is good. Okay, so let me show the people. Mwen tenis madanm nan? Ou gen tenis konsa men purple. Purple? Wi. Okay. Tenis madanm nan bèl vre. So you guys, Huh? Bwè, every 15 minutes they tell you to grab something to drink. Yeah, so si w pa bwè, w ap dezidrate. So, n ap achte bagay pou nou bwè, guys. Oh, it's gonna be fun. Konnen Ginny e pou bagay sa yo l vini, wi, timoun. Ginny pa pral travay vrèman, non. Nini renmen jan de bagay sa. Nini renmen aktivite sa yo. Mwen menm tou, wi. Mommy, last time we came to Walmart with Papi, Papi, Papi. Water and Gatorade? Why? Both. Because you can't live without water and the Gatorade has electrolytes. My teacher drinks that in our classroom. The teachers? Yeah? So, guys, se nan Walmart la nou ye la. Pa konn sa papi ap chèche, mari mwen. Men m ap mache, tande, m fè videyo pou nou. Oh non, m ap eseye pa pran okenn moun tou. You know? Oh, dam sa twòp kouche nan bagay sa. Gade Brian. Li dap nan, yeah. Hein? Sa w di, baby? Ou di yon fi ou di? Hein? Vire l nan figi m? Hein? Fò m montre moun yo Walmart, babe. Ok. Lots of water. You guys, nou la pou nou achte savon. Gade. N ap achte savon, ok? M montre nou. Sa se savon yo, guys. Clorox. You know, sa depan de, you know. And sa se bokit. Si w bezwen yon resipyan pou mete savon ladan pou ka lave. Konnen, lè konsa w lave tout atè pwòp. Lè n al achte gaz nou wè ponp yo pwòp, yo lave yo wi, you guys. M pa konn si yo lave sa Ayiti yo. Men isi, fò lave yo byen pwòp. Donk, mari mwen ap achte bagay sa yo. E an atandan, oh, ban m kouri al montre moun yo yon bagay. An m wè kot vantilatè a. M ta pral montre nou wi. Kote nou te wè yo ankò? Oh, yo lwen, guys. Nou sonje ti vantilatè yo konn mete sou vizaj nou yo pou lè gen, you know, lè genyen, oh, se bagay machin. Lè gen solèy, ou konprann? Oh, Brian. Those are the things we need, you know. You see, for the laundry room. Yeah. Pou laundry, ou sonje nou bezwen mete. Yes, we didn't have that, but we can, yeah. We can build it. Huh? Yeah, they're expensive. Oh, sa se pou youn? That's crazy. I think it's for the box. I mean, oh, kreyòl, please. M panse li pou bwat lan. Sa se bagay pou nou ka. Sa pa menm bagay lan. Hein? Sa pa menm bagay lan. Sa se yon bagay pou. Oh, that's something else? Yeah. Oh, yeah. Se bagay nou ka fè shelf, guys, pou nou koke. Pou nou fè extra pandri, you know. Bagay sa yo. So. Oh, oh! Sa k gen la avèk linèt lan la menm? What's going on? Hi, Wesley. Hi, Jeannie. Put them back, guys. We don't need them. My family. Oh, guys, m ta bwè soup Ayiti. Lè m te piti, you guys, te gen kote nou te ka al achte soup biswit a fèy. Oh my God. Oh, ban m vire kamera m montre. Lè m te piti, papa mwen te gen yon abònman soup pou mwen. Lè m te piti, you guys, m pa t, kon di moun yo, m pa t nenpòt ki. Papa m te konn fè yon abònman soup. Oh, gad bouch mwen nan. Papa m te konn fè yon abònman soup pou mwen. Konnen, e sèl mwen papa m te genyen, so. Soup sa, e kòmsi m ap pale la, m santi soup la ap antre anba tou nen m. Yon soup biswit ki gen bòy ladan l. Oh my God, you guys. Ooh. M pa konn si gen bagay sa yo Ayiti ankò, men you guys, m anvi bwè soup sa, soup biswit sa. Lè m al Ayiti, sa se bagay, premye bagay m pral chèche. On soup. So, anyways, guys, bye bye. Guys, nou pral rive. M Men ponp gazolin nan. Nou wè li? Li gwo wi, guys. Nou wè? Li de bò. Men. Nou pa wè l byen. Nou twò pre, nou gentan antre anndan li. But nou rive. Ok, men li manke di l pran de bò lari. Ou kwè, babe? Ok, so, m ap montre nou pi byen talè. M ap montre nou pi byen talè. Ale. So, you guys, nou pral dèyè manje pou nou manje. Avan nou kòmanse, mari m avèk timoun yo, lòt ti mesye yo ap travay, mwen imajine, e chill n ap chill nan lari an, wi. N ap manje, you know, e sa fi fè, pa vre? So, nou pral achte tacos, tortillas, jan yo rele yo a. Nini, gon diferans ant tortillas avèk taco? Nini, what do I do? Keep going? You almost there? Ban m gade. Okay. You remember that? Mwen pou sa telefòn nan fè bay sa, Gini. So you guys, nou vin nan restoran, nou vin chache manje pou nou manje. M te di nou sa. Nan yon premye kote pa t gen, and then mwen ak Nini nou al yon lòt kote. Paske konnen nou menm, fò nou jwenn manje a kanmenm. Donk, yeah, nou nan restoran la. Oh, bon, m pa vle yo. Mizik la pa bon pou nou, non? Yeah, nou ka mete yon lòt mizik. Yeah, bon, m montre yo restoran nan. So, this is the restaurant. It's a Mexican restaurant. It's a nice one. I like the chairs. Eh? Scan salad menu nan Instagram yo. Oh, really? Yeah. Oh, that's why they put it here? All right, here you go. So, well, se restaurant. All right. Okay. Julie ap danse. Julie ap danse tou. Stop it, Julie. So you guys, lòt fwa ankò nou vin achte manje. Nou te panse nou te fin achte manje pou jounen an. Men non, honey. Manmzèl Jenny vle di l grangou. So, nou vin achte manje ankò. Yes, yo bèl, wi. Those shoes. Yeah, nan future la. In the future, Jenny, you get it. But listen, we need to find the food court. Okay. So yeah, guys, nou vin achte manje. Mwen avèk my baby, Jenny. Okay. Fò m montre moun yo. Fò m montre moun yo mall la. Fò m montre nou mall la, you guys. So yeah, you guys. Sa se mall la. Sorry, Jenny. People might think I'm crazy. Oh, that's big. Victoria's Secret. I used to think they're the same. They're not. They're not? I don't think so. 'Cause most of the time they're together. Right, Mama? Wow. Oh, look at that, Jimmy. Oh, those glasses, look. Oh, gade sa non. Oh, dam sa sanble yon moun m konnen wi. Oh, yeah. Mannequin an, wi. Oh, gade sou kes yo non, Jimmy. Ou tande sa m ta pral di, sou kes? Oh, mattresses, mama. That's where I wanted to go see. Oh, my friend, look at those mattresses. Oh, sa se kote w al achte rad. Yeah, baby. Yeah. The candy store. Yeah. My favorite. Ebe, Jenny. Yeah. Let's go, babe. Oh my God. The coldest water. Yeah? Look. The water bottle, yo toujou konn gen the Oh, look at those clothes. Envy. Nini. Nou abitye vin la pi souvan, wi, lontan. Nou te konn vini pi souvan, pa vre? You don't remember? Pa la. M ap pale w de mall an jeneral. Pa vre? You remember? Yeah, nou konn ale byen souvan. Yup. Ooh, look at those shoes. Sneakers. You need sneakers, you said. Yes, but not those. Those are running sneakers. I need just like the one I'm wearing right now. Right? I don't know. So, you guys, se nan mall la nou ye la, wi. N ap chèche, n ap gade. Nou pral achte manje. So, lè nou rive. Oh, nou prèske rive, wi, genlè. Ann ale. Let's go. Let's go, Nini. Oh, yeah, food court. We're almost there. Eh? You can smell it? Smell the food? Oh. Huh? Van store la. What is it, Mama? Van store. Oh, yeah. Ou renmen shoes sa yo lately. Ok, so guys, m pa konn kijan videyo a ye, but vire la. Charms for Crocs. Oh. Yeah. Wi. Oh, they have beautiful dresses over there. Oh, look. Oh my God, I love those dresses. Look, Jeannie. Oh, those are my type of dress. Wi. Oh, wow. I love them. Oh my God. All right, you guys. Oh, kote food court? Oh, it's this way. I gotta show them. Ok, you guys, men kote nou vini an, nou wè? Nou wè food court. E la yo vann manje nan mall yo. So, e la nou vini an, nou wè food court. So, nou pral achte, n ap wè nou talè, guys. So, èske mwen? Oh my God. Guys, sa se manje yo. Wi, nou abitye kwa. E manje yo. Diri, vegetable, vyann. Yes, Ginny, what do we want? Rice, please. Oh, not that much. That's a lot. That's what you want, you sure? What else, Ginny? Vegetable, of course. Vegetable. N ap wè nou talè, guys.